Salut, salut tout moun, se toujou yon plezi pou mwen ansanm avèk ou pou yon nouvèl videyo. Mèsi a chak grenn moun ki abòne avèk chanèl YouTube nou, mèsi a ou menm tou ki toujou kòmante, like, pataje, mwen di ou yon gran mèsi pou sa. Ya mes chéries, mwen te fè yon videyo kote ke mwen te fè yon coiffure avèk on jèl. Anpil nan nou t ap mande mwen ki jèl mwen itilize. Malerezman, m pa t vrèman wè si mwen pa t twò montre nou jèl lan. Se yon jèl ki rele Gelatina Rosaline, ok. Se konsa li rele, mwen pa vrèman konnen si genyen li Ayiti, men mwen kwè se yon moun isit lan ki fè l. Paske se yon zanmi m ki vann mwen li, achte l nan men papa yon zanmi l, ok. Sètadi m pa vrèman konnen si li twò twò koni sou mache an pase sa, men m wè li Ayiti paske gen anpil medam nan gwoup, yon gwoup cheve natirèl ke mwen ye, yo pale de li, ok. Ya. Mwen te wè kèk kesyon tou ki di, èske jèl lan p ap kase cheve nou? Sa pral depan. E pa tout jèl ki kase cheve moun lè w mete l nan tèt ou. Tankou jèl ki fèt egzakteman pou fè de dwèt, kout peny, kwafi natirèl yo, jeneralman, si se yon bon jèl ki pa gen alkòl, li p ap kase cheve w paske li fèt pou li fè bon ti tan nan tèt ou, ok. Answit, pou jèl sa espesifikman, mwen kòmanse penyen avèk li fen desanm, dizon zòn 27, 28, 30 yo. Si w vle tou, ou ka ekri m nan Instagram, m ap kite Instagram mwen pou ou, mwen ka mete ou an kontak, sitou si ou Santo Domingo, ou kapab jwenn jèl nan men l, ok. Ya, mwen te kòmanse itilize li, li pa fè mwen anyen, e mwen pa ko janm lave cheve mwen depi fen desanm. Jodi an, m ap filme videyo sa la, li 24 ou 25, ya, li 24 ou 25, mwen pral lave cheve mwen paske mwen t ap tann pwodui Mati yo, mwen potko jwenn yo, sa te fè mwen poko lave cheve m. Nou wè, sa vle di cheve m yo toujou rete byen bèl malgre yo sal, ansanm avèk jèl lan, mwen pa janm lave cheve mwen. Mwen panse cheve m manke yon semèn pou l gen yon mwa san lave. Nou kapab wè jan yo rete byen, byen bèl. Epi m pa wè yo kase. M ap kite kèk ti foto lòt fòm mwen te fè. Nou wè aspè li bay cheve an byen plat. Ou kapab fè kòmsi nenpòt bon soti avèk jan de kwafi sa yo. Mwen itilize li, mwen pa lave cheve m touswit, ok. M pral fè yon ben dwil ansanm avèk lwil mati an. Nan lwil sa, li genyen nouvo engredyan ki ajoute, ki diferan ansanm avèk premye lwil lan, ok. Answit, mwen genyen chebe tonik sa, mwen t achte, sa fè bon tan depi lè ke mwen te kòmanse sèvi a pwodui mati yo. Se yon spray tonik ki fèt avèk chebe, ok. Ok mes chéries, mwen te kòmanse aplike swen yo sou yon bò tèt mwen. La mwen fè yon ti kanpe pou mwen montre nou jan mwen wè jèl lan fè cheve m yo yon ti jan tankou yon bagay ki repase. E se premye eksperyans mwen ansanm avèk jèl lan pandan mwa. E ya, mwen fè yon swen ki yon ti jan pi fò, pi djanm pou si toutfwa cheve mwen ta bezwen yon reparasyon. Ok, mwen aplike losyon tonik lan nan rasin cheve mwen. Answit, mwen ap aplike lwil mati an ki gen yon pakèt benefis sou cheve yo apre. Konsa, cheve m tou repare si ta gen yon bagay ki ap fèt, ok? Mwen pa sèlman lave l avèk shampoo. Mwen konseye w tou gen de pratik ou fè sou cheve w pandan yon mwa, li vrèman merite pou fè yon bagay an pwofondè pou repare cheve an, pou fè cheve an pran kab li, pran manm ni, ok? Men mwen di sa, se pa paske mwen konnen jèl lan fè m yon domaj, m vrèman pa santi anyen, men jan mwen di w lan, se premye fwa mwen itilize l pandan tout yon mwa. Mwen souvan tande y ap di ou dwe lave cheve w lè ou mete jèl, men m pa t fè sa, sensèman. Ok? Ya, mwen ap ba yo swen an la, se yon swen avan shampoo. Mwen ap kite l fè anviwon 30 minit nan tèt mwen. M ap mete yon sachè, answit m ap pase nan lave yo, ok? Ok mes chéries, sa se dezyèm shampoo mwen, se avèk shampoo mati a mwen ap sèvi la. Mwen vrèman renmen jan boutèy lan fèt lan, fasil pou aplike sou cheve w. Ok mes chéries, sa se dezyèm shampoo mwen. Cheve m yo te vrèman sire, sal. Nou konn tande sal, m ap mete leave-in, mwen mete jèl, tout sa yo rete nan cheve m, lwil san lave pandan yon mwa. Oh Jezi, cheve m te sire, poutèt mwen te vrèman grate m tou. Ok, nou wè jan shampoo an byen kimen nan tèt mwen. Se vrèman yon bon shampoo epi li pa fè cheve mwen rèd. Nou konnen, depi w aplike bain d'huile tou sou cheve w avan, sa vrèman pwoteje cheve w. Nenpòt swen ou fè avan shampoo an, li pwoteje cheve w kont shampoo a. E shampoo sa ki pa gen sulfate, se ankò mye. Ok, la mwen rense yo, epi mwen pral pase nan swen pwofon. Toujou bay tèt ou swen pwofon. Ok? Ho mes chéries, mwen wè mwen vrèman grimèl nan videyo a. Mwen pa grimèl, se limyè la ki koz sa. Waw! Mwen fin lave yo. Tras la toujou la. Tras de bò a nou wè. Akoz m detire l pou anpil tan, nou wè la. Yeah. Li tou rete la nèt. Ok mes chéries, mwen ap aplike yon swen mwen konnen ki ap plis ede m pa gen tèt grate a. Ok, mwen sot pran poud mati an. Nou konn kijan pou nou prepare poud sa deja. Mwen ajoute yon swen pwofon mati genyen tou. Mwen ajoute yon ti kantite epi mwen fè melanj lan. Ok, se sèlman sa mwen fè. De engredyan sa yo. Yon swen pwofon ansanm avèk poud mati an. Mwen pral aplike yo. M gentan renmen teksti la. Nou wè sa? Wè. Mwen renmen teksti la. Oh. Epi, li santi bon tou. Swen pwofon an gon sant vitamin C. Mwen renmen sa. Ok ma chérie, mwen pral aplike swen pwofon mwen la. Woutin sa, se yon woutin mwen genyen, sa fè 2 mwa. Ok, depi lè ke mwen te deside regrandi dèyè tèt mwen ankò, mwen te konnen ke mwen t ap bezwen fokis sou yon woutin ki pou ede mwen atenn objektif lan. Paske mwen te di nou, youn nan rezon ki te fè mwen te taye dèyè cheve m yo, se pou mwen te montre kèk nan nou ki toujou ap panse cheve nou pa pouse. Epi, ya, cheve pouse, ok? Cheve nou kapab pouse. Pa m yo te taye ansanm avèk tondez, epi yo grandi nòmalman e yo prèske menm longè avèk tout tèt mwen nèt. Cheve grandi, mes chéries. Bati yon woutin. Fè yon swen avan shampoo, fè yon swen aprè shampoo. E itilize bon pwodui, bagay ki p ap kase cheve w, bagay ki pa toksik pou cheve w, bagay ki fèt a baz natirèl. Ok? Mes chéries, jan mwen ap aplike swen pwofon an, se pa byen, se pa byen ditou, fòk mwen di nou sa. Mwen te gen dòmi, mwen te prese tou. E se pa prese paske videyo an ale vit non, jan nou wè a, men mwen te gen dòmi, ok? Mwen ta sipoze fann sa, très sa ki nan men m nan la an 4 ou 3, ok? Mwen jis fè li fè yon sèl, m pa konnen, mwen jis pase, ok? Se pa byen, se pa konsa ou aplike yon swen pwofon. Yon swen pwofon aplike menm jan ou wè lè yon moun ap mete pèmanant, ok? La, genlè konsyans mwen te yon ti jan touche mwen, mwen santi touf la pa jwenn anyen anndan, mwen fè yon ti fann li de bò. Se pa byen ditou, men m te vrèman fatige. Menm si nou pa tèlman wè sa nan zye m, mwen pa t ka tann pou m fini e cheve yo founi. Epi, ya, men jan mwen di nou an, se pa konsa. Se pa konsa ditou. Fòk ou trase, pran l pa ti kal, epi aplike nan po tèt ou, desann sou cheve an. Ok? Men kanmenm, mwen panse m ap bay yon masaj aprè. Epi, tout tèt la jwenn. Men se pa konsa yo mete swen pwofon isi. Please! Sa m fè a pa sifi non timoun, fò m al fè pou lòt bò a, paske bò sa gentan pran tout ti swen m te fè an. M te fè koup, mwen te itilize mwens pwodui, mwen poko vrèman adapte m ankò ak kantite pou m fè pou tout tèt la. M souvan fè yon ti kras bagay epi li pa pran tout tèt mwen. Ok, fò mwen al fè la pou lòt bò a. Ok, mwen te bay yon ti masaj epi mwen renmen volim mwen an. M ap shake pou nou, m ap souke. Sa e pa shake dada, e shake cheve. Ok, mes chéries, ya, nou kapab wè jan mwen genyen bon kantite volim. Ok, se sa m ta renmen pou nou tout ki gen cheve ki fen. Ok, apre sa, nou pral goumen pou longè. Ok, ya, dèyè tèt lan pouse, gen volim, kounye a nou bezwen longè. Ya, nou ka wè jan bouk mwen yo byen defini, epi pwent cheve mwen bezwen sote. Sa se yon lòt bagay pou mete nan woutin ou. Depi pwent lan fen, ou dwe sote pwent cheve an, ok? Si ou kite pwent yo andomaje, li p ap bon pou cheve w. L ap kase cheve w. Bonjou ma chérie, paske mwen nan yon lòt jou, dòmi te pran mwen yè a tout swen nan tèt mwen. Anmwey, maten an m annik leve, mwen benyen, mwen rense yo. Ya. Ooh. Ok. Mwen pa konnen si sa ap afekte yo, paske tout bagay gen yon lè pou respekte. Malerezman, dòmi te pran m, m te vrèman fatige. Etap sa, mes chéries, se yon etap ki sipè, sipè enpòtan, ok? Lè w ap demele cheve ou, pran san w, pa fè fòs, pa kòmsi ap dechire cheve a, fò w dous ansanm avèk cheve w. Epi nou wè jan po tèt lan clean, nou sipoze kenbe rasin nou yo tou byen pwòp, ok? Menm tèt timoun yo, lè n ap demele cheve yo, pa rale cheve yo konsa, sitou lè nou wè y ap kriye an, li konn fè yo mal vre. Se flite ti dlo, itilize ti krèm oubyen Leave-in nan cheve an, epi separe cheve an, travay sou pati ou bezwen an, ok? Fè sa avèk dousè. La mwen ap itilize Leave-in TGIN nan, ki se yon bon leave-in, li byen pwès, li tankou yon krèm nan cheve m, mwen renmen itilize l. Nan etap sa tou, sa pral depan de ou. Mwen itilize yon sechwa la, se paske mwen santi lè mwen fin lave yo, mwen bay yon ti chalè tou piti, mwen pi santi cheve a fè yon, jwenn yon, kòmsi l yon ti jan detire pi byen. Epi nan lòt pati an, si ou vle, ou ka jis aplike leave-in, ou demele cheve an, epi ou trese, ok? Sa la li opsyonèl, se sa k fè mwen mete tou de. Ou ka deside fè sa, oubyen ou pa deside fè sa, ok? Ou fè lòt la. Epi mwen pa bay anpil chalè, yon ti kras tou piti, byen janti, kote ke m ap detire cheve ansanm avèk men m. Ou ka fè sa avèk yon bwòs, yon peny, men mwen chwazi fè sa avèk men m, answit mwen trese. Answit, fè yon kwafi pwotektris konsa pou pa manipile cheve w pandan semèn nan, ok? Se pratikman sa, babay, n ap wè nan yon pwochèn videyo.